bouzen. Zaka? Kijan ou fè konnen m rele Zaka? Mwen konn wè w nan dòmi ak gran bwa. Kijan ou rele? Mwen rele Antwàn Dezire. E kijan fè se ou menm sèl k ap travay? Ou pa renmen travay ak lòt moun? Bon, ou konnen, peyi a nan kriz. Tout moun nan mizè. Moun yo oblije yo pati kite peyi a. Y al wè si y a twouve yon lavi miyò nan lòt peyi, tankou Sendomeng ak Brezil. Ou kwè nan lòt peyi yo gen lavi miyò vrèman pase Ayiti? Bon, depi m tou piti, se sa m toujou tande y ap di. M toujou tande anpil moun ap di ke ann Ayiti pa gen lavi. Mwen menm, m di l tou, m pa egare. Poutan, pito w t on bègwè wi. Si w gen kè pou w di m, se tande w tande moun ap di l ki fè w di l tou. Pito w t on bègwè. Ebyen m oblije. Si m pa gen anyen ki pi bon m ka ajoute, sa m fè, m oblije. O! Ebyen mwen menm Zaka, antanke reprezantan ofisyèl ministè agrikilti, mwen deside ba w yon bagay pou fè. Men kounye a, se èske ou menm w ap dakò? O! Kouzen! Pa gen anyen w mande m fè pou ou m p ap fè l non kouzen! Dayè m deja konnen se nan enterè peyi a w ap voye m fè l. Alò, kisa k ka, kisa k pral anpeche m fè l la? Hein? Kisa k pral anpeche m fè l kouzen? Ou kwè w ap kapab? Ah! Nenpòt sa l ye a m ap fè l pou ou kouzen. Bon, ban m kòmanse ranje chay mwen pou m fè chimen m. M rankontre Zaka. Ale nan chak legliz, nan chak peristil ki nan peyi a, pale ak jèn yo. Di yo, ann fon sòti kite kote nou te vin jwenn grann nou fin vyeyi san yo pa janm regle anyen an. Ann fè yon konbit pou n al plante pou Ayiti. Paske sa n ap chèche pou chanje peyi a, li pa anndan ni legliz, ni peristil. Men li nan tè a, nan lanmè a, ak nan konsyans yo. A, kouzen, se pa konsa nou te pale non. M te panse bagay yo ta pral pi fasil wi. Men genlè jan m wè bagay la ye la, genlè m p ap ka pote boure non mwen menm. Paske m gen madanm, m gen pitit. M pa pral vin fè moun vin touye m la, epi pou m al kite pitit mwen pou yo pase mizè nan men fanmiy mwen menm. Mwen, bagay yo, m pa t panse yo te konsa non mwen. Si w vle atire papiyon lakay ou, se flè pou w plante. Se menm jan tou, si nou vle lòt peyi, si nou vle lòt nasyon respekte nou etanke yon pèp souveren, se responsabilite nou pou nou pran, pou nou mete grangou de kote, pou nenpòt ti bagay yo ofri nou pa fè nou sezi pou n al vann peyi a. Paske yon nèg ki oze trayi yon nasyon, pa genyen padonab pou yon nèg konsa. Yon dènye fwa ankò, rejwenn yo, pale ak yo, fè yo konprann enpòtans agrikilti a genyen nan devlòpman yon peyi. Petèt y a konprann rezon ki fè peyi oksidantal yo pa vle Ayiti genyen l lakay li.